sa yo, gen lajistis ke n respekte, nou kwè nan lajistis. M ap salye chak moun ki pral gad ti videyo sa a. M p ap twò rete paske nou gen kèlke bagay pou nou fè aprè. So, banm salye, mwen anlè twòp, sa vle di fòk kamera fè yon ti bese. So, m ap salye chak moun kounye a ki rele m. E mèsi a chak moun ki wè l. E mèsi a tout moun ki fake tou. Apèl yo anpil, se si ke gen de moun m gen chans pale. Bon m kòmanse pou m di ke mwen menm Bosbel si w konnen m se yon nèg m pa kwè nan vyolans. E mwen m kòmanse videyo sa tou dabò pou m di ke malerezman m panse depi mèkredi frè Luckson ou t ap ekri m e yè dimanch nan maten ankò ou te legliz ou di a monchè aprè n ap pale. E bon m di mwen m kondane vyolans sou tout fòm. E m konnen gen anpil moun pa rapò ak sa k pase a ki sa deranje yo. E men fò m di ke mwen menm Boss Bens m pa pou vyolans. N ap viv nan peyi de lwa. Men malerezman nou gen de moun ki se son dè yo panse yo se enfliyansè, yo pa enfliyansè non se moun ki enfliyanse. Yo renmen tout sa moun ap di. Fèt atansyon a moun sa yo. E de moun malerezman pèp la yo pran yo kòm modèl se moun sa yo kap di yo vyolans. Pa bliye ke Boss Bens se yon lè jenès la m toujou di si yo fèl nou ka fèl tou. Donk m pa swete kòmsi pyès moun ki fache pou sa k fèt la ki al eseye bay tèt yo jistis. M pa di bay Boss Bens jistis, bay tèt yo paske nan peyi lwa sa yo nou gen lajistis ke nou respekte, nou kwè nan lajistis. Malè a ou menm ki ap bay volim. Bon manman mwen li konn di pa tout bat chen blan lòt bat chen nwa. So m pa ka di plis pa rapò a sitiyasyon k pase a. Men sa m ka di se ke anpil prezidan menm Ozetazini yo eseye atake yo. Sa pwouve m anpil bagay. Men jis pou m di w ke m fèk leve la, nou anfòm. E mèsi a chak moun ki rele m, ki konprann. E kesyon m ap poze, gen de moun kounye a èske yo byen dòmi? Èske w te dòmi yè swa? Èske w panse w byen dòmi? Èske kè w te kontan? So, m ap di mèsi a tout moun. E m ap di w pa bliye ke moun w ap swiv yo, moun k ap eseye mete dife yo, pa bliye ke n ap viv nan yon mond kote gen lalwa. N ap viv nan yon mond, malerezman, pou anpil moun ki pa konprann dèfwa, y ap tande moun, pa bliye moun w ap tande, moun w ap gade, se li w ye. Sa vle di si w ap tande 5 moun pozitif, ou menm ou se yon sizyèm. Atansyon a tout moun ki ap pataje vyolans, atansyon a tout moun ki pran plezi nan bagay negatif, ki pran plezi nan bagay kòmsi pou detwi moun. Pa bliye ke Ozetazini, Kanada, Lafrans, pou m site peyi sa yo, pa gen pyès moun ki ankouraje vyolans. Ou ka ankouraje vyolans nan bann sans. E pwoblèm m te kòmanse emisyon an, m te salye Frè Luckson paske li te ekri m. Dayè m te nan yon live avèk Don Kato, li te di monchè fò w pale ak mesye. Jis pou m di n ke m pa responsab sou anyen yon moun ka, m konnen gen anpil moun ki renmen m, gen anpil moun ki deranje pa rapò a sa k pase a. But it is what it is. And then, jis pou m di w ke mwen menm tou, mwen m kwè nan lajistis. Mwen menm tou, m kwè nan bagay ki pozitif. Mwen menm tou, m ka pale e m konnen peyi sa yo se peyi ki gen lwa. Atansyon, atansyon, atansyon a ou menm, d'une façon ou d'une autre, ki ap fè vyolans sou moun Ozetazini. M te fè ti videyo sa jis pou m di n ke I'm ok. E m trè trè byen, okontrè, aprè tout bagay m te gen bagay m fè m p ap kanpe, m kontinye fè afè pa m. Ok. M vrèman dezole pou moun ki renmen m anpil, ki deranje. M konnen gen moun ki menm pa dòmi. Gen moun ki si yo la, yo ta fè sesi sela, nou konn kiyès ke m ye. Ok. La vérité blesse, le mensonge tue. Mèsi a tout sipò. Menm si m konnen nou anpil nan nou rele m, m pa ka reponn paske m vrèman, mezanmi, m gen 2 telefòn, yon bagay, men ban m di w, gen yon bagay yo di an fransè qui rit aujourd'hui, moun k ap ri jodi an l ap kriye demen. Atansyon, m pa kwè nan vyolans sou pyès fòm ki egziste. E m pa vle nou pran sa k pase a pou nou mete frè Luckson, se akoz de li. Non. Verite ap pale, l ap pale. M pa gen anyen avè l, okontrè se li menm ki te ekri m. E frè Luckson, se si ke M se ke m p ap ka petèt fè live, fè anyen avè w. Si m te vle fè l, nou ta gentan fè l deja. But menm si defwa nou te eseye rele m, ekri m plizyè fwa, men m ap di w, m vrèman dezole pa rapò sa k rive a e ke non w site ladan l. Men pa met nan tèt ou ke mwen menm Boss Bens, m gen anyen avè w, jamè. Mwen menm se yon nèg, se yon Ayisyen a 200 pousan, m toujou di l. E m fyè, e pa san rezon lè w ap gade sou tout billboard mwen, lè w ap gade show m ap fè nan televizyon, w wè drapo Ayiti an toujou nan do m. Yonn nan bagay m ap di, m p ap pale anyen de ensidan an, men si se te nan yon restoran ayisyen, sa te pase. Si se nan yon biznis ayisyen, sa te pase, sa t ap deranje m. Men sa pase nan yon biznis Spanish. Sa vle di nou pa konprann l'union dit sou drapo a fè la fòs lan. Kòman w santi w antanke frè, frè ayisyen? Malerezman gen de moun ki pa vle w pale, y ap pale pou ou. Ou konprann? Malerezman gen de moun, lè yon moun fin di yon bagay, yo pran nan liy nan, yo koupe sa yo vle. Men pa gen moun ki epanye nan anyen. M wè deja prezidan Ozetazini y ap voye soulye dèyè yo. Yo gen tout sekirite yo. M wè yon bann moun yo atake. Depi y ap make w, paske boul la nan pye w. Depi y ap make w, lè w sou tèren an, moun ki gen boul lan se li tout moun ap kouri dèyè l. At the end of the day, n ap rete pozitif, n ap rete moun ke n ye a. Gras a Dye nou menm, nou pa manje lajan moun mal, nou pa fè moun mal, nou pa fè moun anyen ki mal, nou rete pozitif. Jan m toujou di, si yo fè l, nou ka fè l tou, rete pozitif. Piga w janm wont ke w diferan, wont pito paske ou tankou tout moun, ou pale tout bagay moun renmen. Ou pa enfliyansè non, ou se yon enfliyanse. Ou kite tout sa moun ap di, ou pran yo. Gen moun ki pandan semèn sot pase a la, jodi an la, Facebook yo bèl, YouTube yo bèl, Instagram yo, TikTok yo bèl. M toujou di gen de moun se parazit yo ye, yo bezwen yon kò pou yo viv. Se sa m ap di w, rete pozitif. Avan ou di yon pawòl, avan ou fè yon aksyon, reflechi. E aksyon ou fè, pitit ou, pitit pitit ou ka peye l. This is America, n ap viv Ozetazini, yon peyi ki gen lwa. Si w pa konn lwa peyi a, e pa TikTok k ap montre w li. E pa Facebook k ap montre w li. E pa Instagram k ap montre w li. Lwa peyi sa a, tout moun respekte moun. Tout moun gen dwa dopinyon. Tout moun ka poze dè kesyon. Gen anpil moun malerezman, ban m tou di, ou menm ki ap gade m la, nou tire Jovenel Moïse sou rezo sosyo avan. Ban m tou salye la fanmi Sexy. Menm nèg sa yo ki te tiye Sexy yo, se menm sa yo ki still ap preche vyolans. Reflechi kounye a ou menm si w ta Ayiti, èske nèg sa yo pa t ap fè tiye w? Nèg sa yo fè al arete moun pandan moun yo pa nan anyen. Nèg fè yo tire yon atis paske yo di l nan gang, yo pa gen prèv. Aprè w fin bat towo a, w ap pale byen menm. Paske gen anpil moun e yo still ap swiv moun sa yo, yo still ap tande moun sa yo, moun k ap preche vyolans. At the end of the day, m toujou di m ap fini konsa. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Baton ki bat chyen nwa, l ap bat chyen blanch. Nou pozitif. Mwen se pa sot de chaye ale, mwen arive sou la. Ou bezwen omlèt epi w pè kase ze. Ze a kase pa gen kana san mizè. Ese tipo de koza é rasista. Pou m te rasire tout moun ki renmen m yo ke Tá nem reclamando, não. Isso eu vou mandar os caras tudo tomar no cu agora, porque os caras aí tá me pagando de ajudante. E eu, como vocês merda vem reclamar, vem reclamar pra mim tudo. Esse encarregado, tudo eu vou mandar tomar no cu. De hoje pra frente. Ele vai ter que ir. Os caras vêm reclamar pra nós, pra mim, pra mim. Se aí vem ontem, não é? É pra mim que ele vem. Toma no cu, rapaz. I'm ok. Telefòn nan sone anpil. Mwen ok. Mwen kòmanse rankontre anpil moun. Mwen wè, mwen fè, mwen tout moun ki renmen m yo tou. So, jis m te di ke I'm good. Non pa m se Georges Benz, Boss Benz, pou lajenès lan, si yo fè l, nou ka fè l tou.